Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan nouvo videyo jodi a. Byenvini, byenvini e byenvini yon lòt fwa ankò. Ok. Jodi a, mwen santi ke m te oblije fè ti videyo sa pou nou. Mwen santi ke fòk m te fè videyo sa e ke m ap fè l. Ok. Videyo jodi a nou ka wè, sa fè kèk jou nou pa poste. Sa fè kèk tan nou pa poste, jan nou ka wè nan tit la, se pa moun k ap pale, nou pa kite YouTube. Jan wè n ap di a. M jis mete tit la, men se pa anyen vre. Se pa moun k ap pale, kòmsi moun pa te ka fè nou kite YouTube, paske lè n t ap fè YouTube, se pa moun nou te al mande, èske nou fè, èske nou mèt fè YouTube, bagay sa yo. Men nou pa jwenn okenn vye kòmantè non, se pou tit la, pou moun pa di yo, ou mete tit la, bla bla bla. Jan nou ka wè a, nou fè 4 jou nou pa poste sou YouTube. Nou fè 4 jou nou pa poste sou YouTube. Rezon ki fè nou pa poste sou YouTube, ok, m t ap fè yon ti monte limyè. Rezon ki fè nou pa poste sou YouTube, se yon rezon ki byen detèmine. Gade videyo sa, w ap konnen rezon ki fè nou pa poste sou YouTube. E avan tou, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la. E ou menm ki poko abòne a chanèl sa, m pa konn sa w ap tann ki fè w pa abòne a chanèl sa. Ou mèt abòne avèk chanèl sa, ou p ap regrèt. Paske chanèl sa, depi w vin sou li, fòk ou kouri kite dan w sou chanèl sa. Ok, ban m pran souf. Ban m pran souf. Ban m pran tan m pou m ka rantre anndan videyo a, pou m ka di nou de kisa videyo a baze. Ok. Videyo sa a, m fè li pou m ka ban nou rezon, kèk rezon ki koz ke nou pa poste souvan, ou wè sa fè 3 oubyen 4 jou ke ou pa tande nou. Si nou wè m ap gade la, se paske Bella ak yon bagay nan men l. La papa l wi, men l avèk yon bagay nan men l, m pa vle. Paske ou pa janm twò pridan. Ok. Wi. Rezon ki fè nou pa poste a, se ke Bella malad. M santi m tris. Bella malad. And then, lè swa, li gen fyèv. Lajounen, li gripe. Se kòmsi li gripe. Li gripe. Lè swa, grip la ba l fyèv, men lè lajounen li pa ba l fyèv, men li toujou touse. Pitit sa pa janm dòmi. Sèl lè l dòmi se nan maten oubyen nan aprèmidi. Depi wè l fè 10 è, nou al kouche, pitit sa kòmanse touse, l kòmanse touse, l kòmanse touse. So, sa se youn, sa se yon, kòmsi m ta di w, li gen lafyèv, li gripe, li malad nan je. Li gen lafyèv, nou tande sa m di a byen, li gen lafyèv, li gripe, li malad nan je. Mete w nan plas nou, si w ta gen yon timoun ki piti konsa, li gripe, li gen lafyèv, nou pral lopital avè l wi, nou pral lopital avè l. Li gripe, li gen lafyèv, epi li malad nan je, ou pa t ap santi w, ou pa t ap santi w nan ou menm pou wè w ap poste, w ap griyen dan w, epi timoun nan, e li se yon timoun, jan l ye la, depi w wè l, li kòmanse gen lafyèv la, li p ap kouche, li p ap chita, se nan men m pou l rete oubyen nan men papa l, oubyen nan men grann li, granpapa l pou l kouche. Li pa renmen al atè, okenn bagay sa yo. Ok, so sa se pi gwo rezon ki fè nou pa poste. Apre sa, ki lòt rezon ankò? Gen yon bann lòt rezon ankò. Mwen menm tou, m pa konnen si se nan men, nan li m pran grip la, li ban m grip la. Ok? Li ban m grip la, li ban m gòj fè mal, li ban m grip la. M se yon moun ki gripe lèd. Wi, fò n bay blag tou. Bella ban m grip la. So, m konnen gen anpil moun ki toujou ap siveye lè nou poste, ki toujou ap di apa yo wè Djunella Bella pa poste, yo wè ti mesye yo pa wè ti mesye yo, se rezon sa ki fè nou poko poste. M te vini avèk yon bon ti nouvèl pou nou tou. Gabriel avèk Elisha fè chanèl YouTube yo a. M pa konnen si m ap ban, si m dwe ban nou non an kounye a oubyen lè yo poste videyo. Ok. Lè yo poste videyo sou li, m ap ban nou non an. Men m deja, yo te di m pou m pase anons lan pou yo nan videyo a. Yo fè chanèl YouTube pa yo a. Sa m plis renmen sou chanèl YouTube sa, se non an. Ti mesye sa yo tèlman kwè nan tèt yo, e sa k fè m renmen yo tou. Yo tèlman kwè nan tèt yo, kòmsi gen moun ki pral twouve ke non an funny, men gen moun tou ki pral wè non an bèl. Pou mwen menm, li se yon bèl, bèl non anpil. Li se yon bèl non anpil, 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 anpil. So, yeah, yo fè chanèl YouTube yo a. Gen moun ki ka panse, oh, li pa bèl oubyen yon bagay konsa. Mwen menm, m wè l bèl, ok? M wè l bèl. M renmen l anpil, yo renmen l anpil tou. Pa gen yon bagay yon moun t ap di. Ou konn sa k pi bèl la? Yo pa ba chanèl la non moun. Kòmsi yo pa ba chanèl la non yon non moun, yo pa rele l Gabriel and Elisha, yon bagay konsa, yo pa ba l non moun ditou. Yo pa ba l non bèt tou, men yo pa ba l non moun. Yo ba l yon non, lè w tande chanèl la, w ap anvi al gade, kisa k gen sou chanèl sa? Non sa, non sa ti jan weird. Ok? So, yeah. Sa se yon lòt rezon ankò ki fè nou pa te ti jan ka poste. And then Gabriel gen kèk bagay li ap regle la tou. Gen kèk bagay l ap regle pou fanmi li, pou fanmi nou. Li pa tèlman gen tan. E yo pa tèlman gen tan tou, paske ou konnen ti jèn yo ye, y ap regle bay avni yo, bay sa yo. Nou pa tèlman gen tan, ok, sa se rezon ki, sa yo se rezon ki fè nou pa poste. Paske m ap di w, ou, gen moun, gen moun ki, gen moun k ap chache yon timoun, kòmsi m ta di w, je yo tout kote la, wi, y ap chache yon timoun, wi. Y ap, lò, chak lè w gen yon timoun, se vre m pa di w al fè 20, 20 timoun met sou tè a, ou pa gen òfelina w ap fè, men, lè w gen, lè w gen yon ti grenn, lè w gen yon grenn timoun, sitou lè e premye pitit ou, li te mèt se pa premye, li te mèt se pa t, se te dènye pitit ou tou. Ou wè timoun sa malad. Gen de manman, manman tèlman sansib pou pitit yo, papa tou wi, manman tèlman sansib pou pitit yo, yo pa ta wè timoun nan frape yon ti zòtèy pye l non. Men gen de manman tou ki manman la, ki manman lakwann. Gen de manman ki manman lakwann, men gen de manman tou, yon cheve nan tèt pitit yo pa sipoze sot tonbe. Yo santi yo mal pou li. Mwen menm nou konnen se sèl premye, se sèl, se pa sèl la non, paske m jèn toujou, m ap fè lòt pitit, men nou konnen se, se, se premye pitit mwen li ye, li malad, m oblije ba l atansyon l. Epi tou, gen de fwa tou, lè w nan yon relasyon ak moun, menm si w sou rezo sosyo, ou pa sipoze ba rezo sosyo a tout tan w non. Gen de, gen kèk fwa ou sipoze pran tan w pou ak fanmi w, konprann? Ou sipoze pran ti tan pou ak fanmi w, pou, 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 paske ou pa konn kilè youn ap tonbe l ale, ou sipoze toutotan, depi moun nan, e, il faut dire je t'aime à tous ceux qu'on aime. Ou konprann sa m di w la? Fò w di, fò w pran tan w tou, paske ou pa konn lè moun nan prale, on ne sait jamais, on ne sait jamais lavi, ou konprann sa m di w la? Never know. Ou gen dwa wè moun nan jodi a, epi demen l tonbe pip, l ale. Kounye a ou pral di w regrèt ke w pa t sesi, ou regrèt ke w pa t sela. Ou oblije ancheri tout ti tan, tout ti jou ke ou wè ansanm avèk moun nan. E mwen menm m ap di n sa byen, fanmi m enpòtan pou mwen anpil. Tout, si fanmi w sipoze enpòtan pou ou tou. Se pa sèl mwen menm non. Kèlkeswa moun li te ye a, fanmi w sipoze priyorite w, fanmi w sipoze enpòtan pou ou. Like, mwen m gen, m gen, m ka di m gen fanmi isi, paske fanmi mari m se fanmi mwen. M gen fanmi isi, m gen fanmi Ayiti. Toule de, like, fanmi Ayiti yo manke m anpil, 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 anpil. Ketly, si w ap gade videyo sa, grann mwen, si w ap gade videyo sa, Jean Claude, tout moun nèt, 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 m oblije salye yo nan videyo sa, paske yo manke m anpil. E pou m ka di w kèk fwa, kèk fwa tou, Kèk fwa tou, ou oblije bay sa k pou ou tan w. Kòm, m pase, m, m, nou, ti tan sa n fè n pa poste a, kòmsi m te, m pa t santi m byen, Bella pa t santi l byen. Nou pase l ansanm, nou manje ansanm, chante ansanm, kouche ansanm. Lè m di kouche ansanm, m konnen nou bann dezòd. Like, lè timoun nan ap dòmi, nou kouche bò kote l bann dezòd. Nou pase plis tan ansanm, ou konprann? Paske Gabriel rete la, timoun nan malad, mwen menm m pa santi m byen, li oblije rete la, li pa soti. Se lè l al achte yon bagay apre sa. Nou, ti jan, nou konekte, ok, nou konekte. So, se rezon sa yo ki fè w pa tande, men pi, rezon ki plis detèmine a, se bebe ki malad la. Tande. Tande, ou tande bebe k ap kriye? Wi, ou konprann sa m di? Ou konprann sa m ap di? So, nou ka wè jan m pale, m pa tèlman gen gete m konn abitye genyen ankò. M pa tèlman santi m byen. Gòj mwen pa tèlman santi byen. E m panse Gabriel tou, paske chak jou la, tanzantan l ap bo m, tanzantan l ap bo Bella, talè li ka gen grip la tou. E m di w grip la bay Bella lafyèv, petèt li ka ban m lafyèv oubyen li ka bay Gabriel lafyèv tou. So, mwen espere ke n ap, n ap, Bondye ap fè nou ale mye talè, e nou ap poste videyo tou, talè pou nou tou. Depi w wè m ti jan ale mye la, videyo lage. Pa bezwen konnen, videyo lage. Mwen m pral poste videyo pou nou, nou konnen m renmen poste videyo chak tanzantan. M pral poste videyo pou nou, m pral poste prank pou nou. M gentan gon bann ide nan tèt mwen la. Se sèlman m pa santi m byen. M gentan gon bann ide nan tèt mwen la. M jis pa santi m byen. Ok? Kou m santi m byen la, ranje kò nou, n ap jwenn prank, n ap jwenn tout bagay sou chanèl la. nou gen story time, nou gen, bon, m pa bezwen pale ankò. Ranje kò nou, ranje kò nou, ranje kò nou, ranje kò nou, ranje kò nou. Jounen la Bella pral pote videyo pou nou sou chanèl la. So guys, pa bliye di m nan kòmantè a kijan nou wè ti perik sa nan tèt mwen. And then, Gabriel voye salye nou, Eli voye salye nou, Bella voye salye nou, li renmen nou anpil. E pa bliye m di nou, Bella di nou, e anvan fèt li rive, fè manman l rive nan 50K. And then, ok guys, so, m ap mete yon, m ap di yon mèsi espesyalman ak tout moun ki te al abòne avèk chanèl m te di yo pou yo te pase abòne. M ap di yo mèsi espesyalman. E m ap di yo mèsi espesyalman pou moun ki te gade prank e Wisland te fè sou Marila. M tèlman ri nan prank sa, se yon prank ki funny anpil. M ri ladan l e mwen espere ke ou te ri ladan l tou. Pa bliye pou al ba Wisland love la sou chanèl li a. Pa bliye pou al ba Wisland love la sou chanèl li a. Grab her, babe. Pa bliye pou al ba Wisland love la sou chanèl li a. Di l se Junie Labella ki voye w. Li fenk lage yon videyo pou jodi a la. Al abòne guys. Ba l love la and then kou m gen 50K, depi m gen 50K n ap fè yon giveaway. N ap fè yon, menm si l pa gwo giveaway, men nou ka fè, ban m di nou byen. Nou ka, tande byen wi, nou ka fè yon giveaway. Nou ka fè yon giveaway guys. So guys, m prale, m pa tèlman santi m byen. Mwen renmen nou anpil, sa se ti videyo m te pote pou nou. Bye bye guys.